Cheri. Hey. M ap rele w depi lòt bò a cheri, ou pa janm okipe m. Men tounen lakay la non cheri, ou manke m anpil wi be. Nan ki kay? Mwen menm? Mwen menm jan w awogan nan ki kay? Baby, m chanje konplètman wi. Leve leve men sou mwen, mwen menm. M chanje konplètman cheri, e pa menm moun nan non cheri, ou mèt tounen baby, ou p ap regrèt non cheri. Poukisa w p ap tounen an cheri? Leve men sou mwen bro. Be, m di w sa p ap pwodui ankò cheri. A chak fwa w fè l ou mande eskiz ou fè menm bagay la, m pa ladan. Cheri m di w sa p ap pwodui ankò cheri. Non. Men cheri ou pa deside tounen lakay la? Ou awogan twòp. Be, m konnen, men m di w sa, m pa menm jan ankò cheri, m pa menm moun nan. Mesye m di w non wi, sa m di w. Ou gentan pa konn non m ankò cheri, w ap rele m mesye. Sa m te konn abitye rele w. Oh, m pa baby w ankò cheri. Ou bliye jan w te konn ap rele m? Nan la cheri. Mesye pa gen menm. E bagay sa m rayi avè w la wi baby. No, no, no. Mesye w ap dechante, mwen pa mò.